Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Belle Fleur a. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo, ki toujou pataje, ki toujou like, e ki toujou envite zanmi yo abòne avèk chanèl la. Videyo m pote pou nou jodi an se videyo Blondedy Ferdinand avèk Rutshelle. Sa vle di, m vin wè kote vrèman bif lan ye, se paske Blondedy Ferdinand ap imite Rutshelle. So, m pral kite nou pou nou kapab enjoy nou avèk ti videyo sa, guys. Di men bon jan van an, ou mete m ape pa nan chak branch cheve m, nan chak solèy leve. Cheri mwen pral trase kata nan men w, cheri mwen pral make lepa nan ren w, cheri mwen pral trase kata nan men w, cheri mwen pral, eh eh. Men gen lontan m ap ret tann yon nonm ki konn monte, ki konn desann, ki konn beze, ki konn leve, eh eh. Men gen lontan m ap ret tann yon nonm ki konn monte, ki konn beze, ki konn leve. Wouch, cheri mwen pral trase kata nan ren w. Baby mwen pral trase kata nan ren w. Kata mwen pral trase kata nan ren w. Kata lè m di w sa m pral trase kata nan ren w. Mwen gen lontan m ap chache yon nonm ki konn monte, ki konn bese, ki konn bete, ki konn di, ki konn mache. Ou mete m an penpan. Men kata. Lava, ban m yon bagay pou m gouye sou kata. Trase kata nan ren w. Baby, mwen pral trase kata nan ren w. Kata, mwen pral trase kata nan ren w. Kata, lè m di w sa, m pral trase kata nan ren w. Mwen gen lontan m ap chache yon nonm ki konn monte, ki konn bese, ki konn bete, ki konn di, ki konn mache. Ou mete m an penpan. Nan chak branch cheve, nan chak solèy leve. Men bagay. Woy, men bon jan van. Men bagay. M pa ka konprann bagay sa. Kata cheri, pale avè m cheri. Wè kote m ye a la, m ap mouri Kata. S on deklarasyon. Kata cheri. Woy, kakout pran bal. M poko janm sezi konsa. Oh! Kata cheri. Èske m mèt fè l? Nou vle m fè l? Nou vle m fè l? Ebyen cheri n ap fè l. Mezanmi se konsa bif lan kòmanse. Konsa l kòmanse. M pa konnen kilè bif sa fini. E konsa bagay la ye, se kote Rutshelle te chante yon mizik epi Blondedy menm ap imite Rutshelle, li chante mizik lan tou kote l ap fè l ansanm avèk Katalòg. E konsa bagay la ye mezanmi, pa ezite kite yon kòmantè pou nou kapab bay avi pa nou de videyo a, kisa n panse de Rutshelle ansanm avèk Blondedy, kilè bif sa ap fini. So mwen m pa konnen kilè l ap fini guys. Mèsi, tchaw tchaw! Zen an melanje, zen an melanje, gade konsa, zen an.